Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight in the Light Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans ak Bondye ki retabli tout bagay. Jodi an se madi, jou restorasyon emosyonèl nou. Jodi an nou pral aprann nan lavi Ana, yon fanm ki te pote dlo nan je l an silans devan Bondye epi ki te wè fidelite Bondye transfòme doulè l an temwayaj. Kidonk, kèlkeswa kote ou ye jodi a, pran yon gwo souf, lage tout chay emosyonèl ou yo nan men Bondye, epi ann repoze n ansanm nan konpasyon l. Tèks dò nou se nan Premye Samyèl chapit 1 vèsè 18. Lè sa a, li ale sou wout li, li manje, epi figi l pa t parèt tris ankò. Se pa tout blesi ki vizib. Gen moun ki pote doulè emosyonèl pandan plizyè ane san pèsonn pa remake. Yo kontinye prezan, yo kontinye sèvi, yo kontinye souri, men anndan yo ap goumen ak desepsyon, lapenn, rejè, solitid, oswa kesyon san repons. Pafwa, pi gwo doulè a se doulè pèsonn pa wè, dlo nan je pèsonn pa konprann, chay pèsonn pa konnen kijan pou l pote. Ana te konnen kijan sa ye pou pote yon kè ki kraze. Ane apre ane, li te pote desepsyon. Ane apre ane, li te pote lapriyè ki te sanble san repons. Ane apre ane, Ana te pote doulè emosyonèl nan kè l. Finalman, li vide kè l devan Bondye. Se pa avèk bèl pawòl, non, se pa avèk aparans relijye, men avèk onètete. Onètete ki sòti nan fon kè l. Epi yon bagay ekstraòdinè te rive. Anvan sitiyasyon an te chanje, kè Ana te kòmanse chanje. Li te rankontre prezans Bondye. Epi gerizon l te kòmanse paske prezans Bondye te vin an premye nan lavi l. Se pa t pitit gason an ankò. A, bagay yo te vin chanje pou Ana. E pafwa, e se pa pafwa, se sa Bondye t ap tann nan men Ana. Kote pou Ana mete Bondye an premye. Ebyen, lè Ana fè sa, epi bagay yo te kòmanse chanje. Sa se fòs lè nou pote doulè n bay Bondye, epi nou remèt yo ak tout kè nou, epi nou di Bondye, apre tou, nou vle prezans li plis ke tout lòt bagay. Anpil moun tann tout bagay amelyore avan yo kwè gerizon yo posib. Ana anseye n yon lòt bagay. Gerizon souvan kòmanse anvan sikonstans yo chanje, wi. Li kòmanse lè nou lage doulè n yo nan men Bondye tout bon, epi n fè Bondye konnen ak tout kè nou ke ke l fè l, ke l pa fè l, sa p ap chanje lanmou n pou Bondye. Amèn. Paske prezans Bondye pi enpòtan pase tout bagay. Bondye pa bezwen lapriyè n pafè, li vle yon kè ki sensè, li konprann chak dlo nan zye, li konprann desepsyon yo, chay kache yo, men li vle yon kè sensè. Lè l di nan Matye 6:33, « Cherchez d'abord le royaume de Dieu et sa justice. » Se fini, se fini. Amèn. Onètete, kote n mete Bondye an premye avan nou ba l tout kontwòl la. Kesyon pou refleksyon: ki chay, desepsyon oswa blesi emosyonèl w ap pote ke Bondye envite w pou lage l nan men l nèt ale? An nou priye. Seyè de pè nou an, Jewova Chalòm nou, o nou beni non w. Kòman w pasyan avèk nou, kòman nati w pa janm chanje. Depi anvan n fèt, ou gen plan lavi nou nan men w, Seyè. O, nou di w mèsi pou prezans ou, o, pou pwoteksyon w, pou pwovizyon w yo, Seyè. Pawòl ou deklare nan Sòm 56, vèsè 8, ou konte tout vwayaj mwen yo. Ou ranmase dlo nan je mwen yo, ou mete yo nan boutèy, èske w pa ekri nan liv ou a? Nou fè louwanj ou, Seyè. O, nou egzalte w. Ou wè chak dlo nan zye nou yo. Ou konprann chak batay nou yo. Ou konnen chak chay lou nou yo. Epi konpasyon pa janm echwe. Mèsi paske pa gen okenn dlo nan je ki pase inapèsi devan w. Mèsi paske pa gen okenn doulè ke w pa konprann. Mèsi paske pa gen okenn kesyon ke w pa tande, Papa. Menm lè moun pa konprann sa k ap pase nou, ou konprann. Menm lè moun pa wè sa k ap kraze kè nou, ou wè li. Bondye ki wè nou an, ou wè pli lwen pase figi nou, ou wè pli lwen pase doulè n yo, pase souri n ap eseye fè sanblan yo, pase aparans n ap eseye fè sanblan yo. Nou adore w, nou beni w, nou glorifye w. Ou se yon bon Bondye, nou renmen w, Bondye de rekonfò nou an, de gerizon n yo. Papa fidèl, aprann nou pote doulè n yo ba ou menm non. Aprann nou mete w anvan, aprann nou fè volonte w konfyans non. Se pa volonte pa nou. Aprann nou fè konfyans nan pwosesis gerizon w yo. Jodi a, nou remèt tout lapenn nou yo, kè sere n yo, solitid nou yo, laperèz nou yo, rejè n yo, fatig emosyonèl nou yo, Seyè. Ede n sonje ke ou konprann nou. Ede n sonje ke tan w toujou tan w. Ou pa janm an reta. Ou toujou alè, Seyè. Plan w pou nou. Pa gen moun ki ka gache sa. Pa gen moun ki ka kraze sa, Seyè. Jewova Chalòm nou an, Bondye de pè nou an, vide rekonfò nan chak kè oditè n yo. Beni yo, ba yo, ebyen, espwa ankò pou yo fè w konfyans, pou yo fè volonte w konfyans. O Seyè, pote gerizon emosyonèl, lapè, rekonfò, restorasyon. Seyè, nou mete Ayiti devan w, wi. Nou mande w, Seyè, pou Ayisyen kòmanse fè w konfyans tout bon. Yo retounen a ou menm, Seyè. E ou va geri nou, ou va restore nou, ou va leve eskanp figi nou, Seyè. Pa ta puissance et pour ta gloire. Vizite moun ki santi yo bliye yo. Vizite moun ki santi yo dekouraje yo, Seyè. Tanpri, Papa, fè sa, fè sa pou glwa w non, Seyè. E Papa, nou mande w padon pou fot nou yo, nou mande w padon pafwa, anpil fwa nou pa mete w an priyorite lavi nou, anpil fwa n ap fòse pou se volonte pa n ki fèt, anpil fwa n ap fòse pran desizyon san volonte w, Seyè. Padone n pou fwa n kite doulè yo, gade non, ebyen vle fè tèt nou cho olye pou nou repoze n nan men w. Padone nou, Seyè. Pafwa nou eseye pote chay nou yo. Padone nou pafwa, Seyè. Nou vle se priyorite pa n ki pou pase. O, nou lage yo nan men w fwa sa, Seyè. Tout bon twomatis yo, n lage yo. Sans de kontwòl, kote n ap eseye manipile, n lage yo nan men w, Seyè. Nou depoze yo nan men w. Ede n sonje ke w toujou alè. Ede n sonje ke w toujou prè. Ebyen, kè yo brize. Bondye ki wè nou an. O, nou beni non w ankò. Nou salye ekselans ou. Nou revere w, Seyè, e n mete tout konfyans nan ou menm, Seyè, paske se ou menm ki geri. Pawòl ou deklare nan Ezayi 41 10, pa pè, paske m avè n. Pa dekouraje, paske mwen se Bondye. Mèsi, ou se Bondye n e ou p ap janm chanje. O, nou di w mèsi. Nou rejwi, paske w ap toujou koute nou, w ap toujou konprann nou, w ap toujou rekonfòte nou, w ap toujou geri oditè n yo. Dans le nom puissant Jésus-Christ nou priye w. Amèn, amèn. Leson pou jodi a, Bondye konprann doulè w san w pa janm bezwen esplike l. Li konnen, li konprann, li avè w. E l ap toujou avè w. Anvan n kite jodi a, nou pa vle moman sa pase pou n pa ankouraje yon moun. Si toutfwa w panko resevwa Kris kòm sovè pèsonèl ou, fè l non jodi a, zanmi m. Jezi te mouri pou peche w, wi, e l te leve sòti vivan. Nan Women 10 9, li anseye n, si n konfese ak bouch nou e nou kwè nan kè n ke Jezi te leve sòti vivan nan tonbo a, ebyen nou va sove. Vire vin jwenn li jodi a non. Resevwa kado delivrans ou par la foi. Se sa wi, le salut se par la foi. L ban nou lib arbit pou nou chwazi, pou nou deside. resevwa Kris nan kòm sovè pèsonèl nou. Si w vle fè sa jodi a, ou ka priye priyè senp sa aprè m. Seyè Jezi, mwen vin devan w jodi a, jan m ye a. Mwen kwè w te mouri pou peche m epi w te leve sòti vivan. Tanpri padone m, sove m, epi retabli m. Mwen mete lafwa mwen nan ou kòm Seyè m ak Sovè m. Ranpli mwen ak Sentespri w epi ede m swiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske w renmen m. Mèsi pou sakrifis ou sou lakwa. Mèsi ou sove m. Nan non Jezi Kris, mwen priye. Amèn. Zanmi m, si w priye lapriyè sa avèk tout kè w, byenveni nan fanmi Bondye. Men felisitasyon, syèl la ap rejwi epi tou n ap rejwi ansanm avè w jodi a. Vwayaj restorasyon w fèk kòmanse. E fanmi abòne nou e n ankouraje w pou pataje devosyon sa avèk yon lòt moun jodi a. Petèt gon moun k ap lite avèk yon gwo chay emosyonèl, k ap kriye an silans, oubyen k bezwen Bondye pou l restore l. Ebyen, sèvi kòm enstriman. Kite Bondye sèvi avèk devosyon sa lè w pataje l, pou l rekonfòte lòt, pou l geri lòt, pou l restore lavi lòt. Wi, bonte ak favè Bondye ap akonpaye w tout jou lavi w, epi w ap rete nan kay Seyè a pou toutan. Sonje byen, fanmi m yo, nou sèvi Bondye ki restore tout bagay. N ap avanse de gras rive nan pli gran glwa Seyè a. Rete beni, rete nan prezans Seyè a. Kontinye fè Seyè a delis kè w. Delight in the light.